Bonjou, m espere w anfòm. Mèsi anpil paske w pran tout tan pou w kab gade seri sa kote nou aprann ou plizyè bagay konsènan WordPress e design yon sit entènèt an jeneral. Nan videyo sa, jan n te pwomèt ou an, nou pral pran menm sit ke nou te pran tout tan nou pou n te kapab design nan, pou n te kapab rann li disponib pou yon lòt moun ki menm si li pa menm kote avèk nou pandan yon ti tan tou kout. Men nan videyo sa, jan n te pwomèt ou li, nou pral pran l pou n kapab transfòme l sou yon domèn piblik kote ke nenpòt moun kapab pran sit sa, li gade l jan li t ap vizite nenpòt sit tankou Google oubyen Facebook oubyen YouTube. Nou te fin design sit la e nou te gen yon dosye ki te gen backup ke nou te fè avan, nou p ap bezwen retounen fè sa ankò. Sèlman sa nou pral fè dirèkteman se al achte yon domèn. Kote m te di nou m pral montre nou kòman nou kapab achte yon domèn avèk yon kòd k ap pèmèt ou benefisye 20%. E chak fwa ou itilize lyen sa pou achte yon domèn, w ap ede nou aprann an menm tan pou kapab pote plis videyo pou ou. San n pa pèdi tan, al gade kòman n ka fè sa. Ou kapab fè sa nan nenpòt videyo an nou aprann, w ap wè yon lyen, premye lyen an ki di, ok, get 3 months of shared hosting free. Si w klike sou lyen sa, w ap genyen 3 mwa gratis pou hosting, epi w ap genyen 20% de bonus sou chak plan ebèjman ke w t ap achte. E pou m ka fè sa san pèdi tan, jan m di w la, m ap tou klike sou lyen sa. Lè li ouvri nan barre d'adresse la, li di m, ok, men sa m genyen. Mwen gen yon plan d'hébergement de 3 dola pa mwa plis 3 mwa gratuit. Fè m ka ale pou m ka wè tout lòt plan ki disponib pou mwen yo. Men sa n ap pran premium pa rapò sa n gen fè a. Men sa se plis popilè, sa pral depann de kantite bagay ke gen pou fè a. Men sa sifi pou fè anpil lòt bagay ke w ta ka bezwen pou fè. Anplis, lè w fin achte plan sa, gen anpil lòt bagay ou ke benefisye ladan l. Ou ka mete jiska 100 sit entènèt sou menm ebèjman sa. Ou gen aksè a SSL gratis, ou gen aksè a email, epi ou gen aksè a yon domèn gratis ke nou pral pran la an menm tan. Domèn nan li menm li valab pou 1 an kanmenm. Epi sa m fè, m chwazi plan premium hosting. Nou te ka chwazi nenpòt nan yo. M chwazi add to cart. Yon fwa m fè add to cart, m gen yon rezime de tout sa m te gen m te kapab fè. Men ou kapab pran apati de 12 mwa, apati de yon mwa, men tout an pran l plis, ou gen plis bonus tou. Se yon domèn m ap achte pou pèsonèlman pou mwen, pou an nou aprann, m ap pran jiska 4 an. M ap pran 48 mwa. 48 mwa sa plis 3 mwa gratis, renouvèlman jiska 2027. Donk se yon trè bon deal pou mwen menm. Ou menm tou ou kapab benefisye nenpòt nan yo. E pou premye ane a, m ap benefisye domèn nan gratis ke m p ap menm bezwen al achte domèn nan ankò. Byen ke gen lòt moun ki konn achte domèn sou lòt sit tankou GoDaddy, tankou Google Domains, ou kapab pran menm domèn sa ou vin avè l la. Men si w poko achte domèn nan, la menm w ap ka jwenn yon domèn gratis pandan 1 an. E sa m gen m fè, ou gen posiblite pou w dirèkteman antre email ou la pou w kapab ranpli l, e konsa tou ou kapab antre kont Gmail ou pou w kapab kontinye avè l. W ap wè tout sa w gen, ou gen 3 mwa gratis, ou gen non domèn nan gratis, ou gen Whois, se yon pwoteksyon ki di pou kiyès domèn sa ye, sa vle di ou kapab sere l pou moun pa wè pou kiyès domèn nan ye, epi ou gen setup la pou w kapab fè tout sa w gen pou fè yo gratis. Men sèlman lòt bagay ke m dwe pote atansyon avè l, etan done ke li detekte peyi kote w ye a dirèkteman, fò toujou teni kont de sa pou w pa peye yon frè siplemantè. Kòman sa fèt, lè m pale de frè siplemantè la? Si m gade la, m gen country Italy, si m ta chanje l Italy a yon peyi ki pi pwòch, e li toujou enpòtan ke w chwazi yon peyi ki pi pwòch moun ki pral vizite sit ou an, konsa l ap pi fasil, pi rapid pou kominikasyon an fèt antre sèvè e kliyan. Chwazi Ayiti, gon frè taks ki sòti sou li, paske pa gen taks, taks e fee, li sòti zewo. Sa vle di ou vin peye pandan 4 an, w ap peye sèlman 114 dola pou ebèjman. E tout sa m gen pou m fè, se ranpli done sa yo. Lè m fin ranpli yo, m ap pase a etap de pèman an. E la sa mwen m ap fè, m ap jis itilize email mwen. Yon fwa ke email la vini, m ap ranpli pati adrès la, ki kote m ye, etsetera. First name optional, m ka pa menm bezwen ranpli sa yo menm. M ap jis bezwen rantre sa yo, m ka jis kite yo vid pou lenstan. Sa ki enpòtan pou mwen nan pati kote m ka ranpli kat la. Pandan 4 an, si m ta prale dirèkteman, m t ap ka pran peye la 575 dola. Men, m ap jis peye 114 dola pandan 4 an. Se yon bon deal pou mwen menm, m resevwa l. Men jan m di w la, kapab pran apati de 24 mwa, de 12 mwa, etsetera. Tout bagay yo fèt menm jan, se jis dire a. Yon trè bon deal pou mwen menm pa rapò ak done ke m bezwen stoke yo. E si w pran tan w li deskripsyon an, w ap wè tout lòt bagay ki genyen ladan l. La m ap jis ranpli done sa yo, e lè m fini yo, m ap kapab jis fè submit checkout. Yon fwa m fin ranpli tout done yo, sa m fè submit secure payment. Ok, la nou fin fè pèman an, n ap antre dirèkteman nan panèl, nan cPanel la. Bon, cPanel la, sa vle di control panel an kèlke sòt. Se jis yon kote pou al jwenn pou kapab konfigire sit ou an, fè tout lòt bagay ke ou pral bezwen fè avèk ebèjman sa w fenk achte a. La gen yon ansanm de kesyon ke y ap poze w ke si w vle ou ka pa reponn yo, men mwen pou lenstan m p ap menm reponn yo menm, m ap jis pase dirèkteman a sa m vle fè a. Men la kounye a, men de pati yo mande m yo. Kisa m ap fè avèk plan d'hébergement sa ke m fenk achte a? Gen de posibilite. Se swa ke mwen pran sit la, yon sit nèf ke m pral kreye, oubyen mwen migre yon sit ki te deja egziste. Sa vle di yon sit ki te gentan an live deja, m ap jis pran l vin avè l sou Hostinger. Nan ka pa nou an, sa nou bezwen fè kreye a, n ap jis kreye yon sit nouvo. M ka fè select dirèkteman pou m ka kreye yon sit WordPress, oubyen m te ka ale la dirèkteman fè skip and create an empty website. Sa yon ti jan yon lòt opsyon, men pou opsyon pa nou an, n ap jis seleksyone create a new website. Lè n fè create a new website, nou jis seleksyone WordPress pou ale pi rapid. Nòmalman, se pwosesis sa ke nou toujou itilize nan kòmansman, paske nou menm, nou gentan konnen nou pral achte yon domèn, nou fin achte domèn nan, yon fwa domèn nan fin achte, nou konfigire domèn nan, nou jis design sit la dirèkteman. Men nan ka pa nou an, kote nou te gentan travay avèk yon sit deja sou lokal machin nou an, kounye a nou pral pran sit sa, transfere l sou yon domèn piblik. Li toujou menm pwosesis la, sof ke la m gen posibilite pou m ka kòmanse a zewo. Si m vle, m ka kòmanse start from scratch, oubyen nenpòt nan opsyon p ap vrèman di anyen, paske mwen menm sa m pral fè, m pral jis bezwen pran yon sit ke m te gen deja pou m ka vin avè l la. M ap fè al start from scratch. Claim the domain. Paske m te di nou deja, lè nou achte plan ebèjman sa, nou gen yon domèn gratis. Domèn sa ke n gen gratis la, ann reklame l kounye a. N ap klike dirèkteman kote ki make claim your domain. Lè m klike nan claim your domain, li pral mande pou m ka chwazi non domèn ke m bezwen an. Domèn m ap achte a, m ap rele l annouaprann.net. Annouaprann.net se non domèn ke mwen m ap achte a. M ekri annou aprann tou kou la, e m ekri .net. Sa ka rive domèn w ap chèche a pa egziste tou. Se pa yon pwoblèm. Men sa ka rive, si nan ka kote ke ou gen yon plan ebèjman, paske m te di nou avèk plan sa nou ka mete jiska 100 website sou li, nou kab fè achte yon nouvo domèn tou. Sa ka yon opsyon pou ou menm. Men nan ka pa nou an, m ap achte annouaprann.net. M te ka chwazi yon lòt ekstansyon nan lis la la tou. Men sa m bezwen mwen menm se .net, m ap pran annouaprann.net. M gade si li disponib. E la, li disponib. Lefèt ke annouaprann.net disponib, m jis fè continue. Kisa sit sa? Èske se yon pou yon moun pèsonèlman oubyen se pou yon òganizasyon? Konpayi oubyen òganizasyon? Sa ka rive pa w la te ka diferan tou, jan m di w la. Se toujou opsyon pa w la pou w kapab seleksyone. W ap antre done ki relativ a ou menm yo. M la m chwazi konpayi, ou menm ou te ka chwazi pèsonèl. Ok, la, yo va mande pou m antre enfòmasyon sa yo. Enfòmasyon sa yo, yo nesesè pou m kapab kontinye. Se yon fason pou m kapab anrejistre domèn nan. Yon fwa fin antre tout done sa yo antre la, ou fè finish registration. E la, l ap anrejistre domèn ou an pou ou, se yon fason ou kapab di domèn sa, men pou kiyès li ye. Server location nan, m te di n ap pran sèvè ki pi pwòch nou an, pa rapò moun ki pral vizite sit nou an. North America bon pou mwen paske tou senpleman, moun ki gen pou vizite sit la, yo an Ayiti plis. Sa vle di, yon sèvè ki twouve l nan North America, United States, li bon. M ap jis kite l avèk menm sèvè sa, men mwen menm si w te gen, pa egzanp, ou te gen an Ewop, ou t ap ka jis chanje l North America, Europe, pou lòt, nenpòt peyi an Ewop ke ou t ap fè l la. Pou m fini, m ap fè finish setup. Kounye a, domèn mwen ap inisyalize. Ok, la tout bagay fin enstale, ann al gade sit nou an. M ap fè view website, men sa k parèt kounye a. Sa nòmalman, se konsa sit la parèt. Si n gade byen, kounye a pwoblèm ki genyen la, nou wè li pa aktive. Fè fò m al jere sa ki rele SSL la. Pou m ka jere sa, m ap prale nan manage site. Nan manage site, m pral chèche sa ki rele SSL. M ka tape la dirèkteman SSL, men si m vle m ale la dirèkteman nan security SSL. E nan SSL, nan moman nou wè SSL la ap enstale otomatikman pou annouaprann.net. Sa se sa k fè chak fwa w al vin vizite l, l ap toujou di w ke li pa safe. Men sa ki pi enpòtan pou nou kounye a se enstale website la. Pou nou kapab retire paj nou wè la. Si m ale sou annouaprann.net, olye ke nou wè paj sa, nou wè SSL la gentan aktive kounye a. Se yon bagay ki pran yon ti kal tan. Olye ke nou ale dirèkteman pou nou kapab wè paj sa, nou vle pou nou kapab wè sit nou an. Lefèt ke se yon sit WordPress nou fè, nou dwe al aktive, enstale WordPress. Pou nou enstale WordPress sou sit la, nou prale nan lis aplikasyon yo. Nou lè nou klike sou website. Nou klike sou WordPress. Yon fwa nou klike sou WordPress nan espas sa, lè w rive nan WordPress, fè w jis fè install. Sa ap mande w pou sit la, non sit la, jan n te fè nan lokal la. M ap di an nou aprann, e la m ap kite email administratif la pou username nan, m ap ba l yon non, m ba l yon non. Non sa toutan li pi sekirize, pi bon pou ou. M ap mete yon modpas, epi m jis fè next. Yon fwa ke m fè next, yo di m konsa, sit m ap bezwen kreye l ap pran jiska 55 megabyte. Ok, sèlman sa m bezwen fè, m jis di ok, m ap jis lanse enstalasyon an. M pa fè anyen ditou. Lang lan, ou ka chanje l nan lang ke w vle a. Men pou lenstan, m ka kite l an anglè. Apre m ka chanje lang lan an fransè tou. Paske nòmalman, jan m di nou an, gen anpil bagay ki fèt la ki pa vrèman etènèl. Paske nou pral enpòte yon sit ki te deja fèt. M ap jis fè install, se jis ke m bezwen WordPress nan moman an. E la, n ap jis eseye, n ap gade sit la kounye a, si m aktyalize l pou m wè èske WordPress gentan enstale sou li. E la nou wè sit nou an, WordPress gentan enstale. Fasil, rapid. Men nou se pa sa n bezwen. Tou senpleman, sa nou pral fè, n ap ale nan pati administrativ la. Bon, jan m te montre nou nan videyo kòman n aksede a pati administrativ la, m jis fè WP admin. E la, l ap mande m modpas la avèk non an, epi yon fwa m antre yo. Yon fwa ke m login la, sa m gen pou m fè, nou konnen plugins ke nou te itilize deja. Plugins nou te itilize pou nou te kapab enpòte sit la, li te rele WP Migration. M ap jis klike nan plugins, add new, m enstale yon nouvo plugins. Epi la m ap tape All in One WP Migrate. Fè enstale, fè aktive. Li fin aktive, sa m gen pou m fè, m klike sou li, m fè import. Avantaj ki gen nan sa pa rapò vèsyon ke n te gen sou òdinatè nou an, li te ofri nou 300 megabyte, sa ofri nou 2 giga. Sa vle di si w gen backup jiska 2 giga, Hostinger aksepte l. M jis fè import from file, epi m chwazi kote m gen backup la. Backup la m gen l nan site courwordpressbackup.net, m klike sou open, m ap tann li enpòte. Ok, la menm jan l te toujou konn di nou, l ap toujou poze nou kesyon sa, èske nou prè pou n kapab efase tout sa n te gen pou n ranplase l pa sa yo ke n ap voye a? Wi, se sa m ap fè, m ap jis fè proceed. Ok, sit la konplè. E m ap jis itilize menm estrikti ke sit la te genyen an, jis sa se yon opsyon opsyonèl li ye. Ou ka toujou fè finish dirèkteman. M ap jis fè save permanent structures. Baz de done a, li enpòtan pou n ka fè mizajou li paske li diferan de sa ke n te genyen an. M ap jis fè mizajou de la base de données e kontinye. Se deja bon, tout bagay klè deja. N ap jis bezwen pou n kapab login. Oubyen si n bezwen ale sou sit la dirèk, nou pa ka bezwen login. M fè finish, m fè ale dirèkteman sou sa, m aktyalize, sit mwen an dwe tounen konsa. E la vwala, nenpòt lè ou menm ou vle ale sou annouaprann.net, w ap jwenn sit la jan l te ye a. Byen ke m ap gen pou m kapab mete vrè sit la an liy, n ap gen pou n kapab jwenn anpil lòt bagay sou sit sa pou n kapab ap kontinye aprann avèk nou. Se yon plezi pou mwen pou m te toujou pataje tout sa yo ke m konnen avèk nou. E nan seri sa nou aprann anpil bagay. E sonje tou, sèl bagay ou ka fè pou w kapab sipòte sa n ap fè a, ou kapab pataje videyo sa, pataje tout seri a avèk yon moun ki anvi aprann WordPress. Ou wè nou kòmanse depi zewo avè w jiskaske nou rive la. Nou pran sit la dabò, nou kreye l, nou transfòme l, transpòte l sou yon lòt domèn, pou rann li piblik pou tout moun. E li te yon rèv, kounye a la li vin yon reyalite. Ou menm kounye a, sèlman sa w gen pou fè, sonje chak moman w gen pou achte yon domèn, ale nan yon videyo an nou aprann, klike sou lyen sa, epi l ap ba w 20% off, epi l ap ba w, w ap jwenn aksè yon domèn gratis, 3 mwa gratis, an menm tan pandan w ap achte hosting ou an. Se yon plezi pou mwen pou m te ansanm avèk ou nan videyo sa. Mwen swete ke ou aprann. Pa ezite pataje l ou abòne a chèn sa. Rete branche pou lòt videyo. M ka pwomèt lòt videyo sou WordPress, men pou seri sa, ou aprann tout sa w te gen pou aprann deja. À la prochaine. Bye bye.